bonjou, bonswa pou nou tout. Jodi a nou pote pou ou yon repòtaj sou kòdonye ayisyen. Kote nou te chita pale avèk kòdonye yo, yo t ap rakonte nou nan ki sitiyasyon y ap egzèse metye sila. Artizan sa yo mande ak Leta ayisyen voye je sou yo yon mannyè pou metye sa pa pèdi eskanp figi yo nan peyi Dayiti. Metye sa, se yon metye ke m renmen anpil. Mwen gen prè de 1 an depi m ap travay sou li. E sa k fè m plis travay sou li, se akoz ke mwen pa ko ale nan fakilte. Epi m tou kòmanse metye a. Metye a, nou gen prèske 10 an ladan. E mwen ta renmen pou nou toujou jwenn moun ki pou ankadre nou nan metye a, pou jiske pou nou ka jwenn materyo souvan. Pou n ba nou fin fè komann, 30, 40, 50, 60 douzèn, 20 douzèn. Men depi apa a de 84, 2004, akoz de pwoblèm avyon ki te vin gen kago, moun sa yo prèske vin pa rantre tou. Se yo menm siman bay sa jis avèk yo pou ki fè kòdonye a egal kounye a bagay yo vin chè se yon lòt bò kap lè moun nan al achte l lòt bò li vann li chè ou menm se moun nan kal achte l la se li ki gen benefis ou menm bòs la kap travay kap epi ou pa gen okenn benefis. Kòdonye a li menm, kòdonye yo, yo manke lajan pou yo fonksyone. Lontan lè w t ap fè kòdonye, nenpòt 100 goud, 200 goud, ou te fè yon kòdonye. Ou te ka fè kòdonye. Kounye a ou gen 2000, 3000 dola, ou pa ka fè 5000 dola, ou pa ka fè. Èske sou Jean Claude an Sa se byen chè. Autrefois, nou konn achte nan ti pri, kounye a nou ka achte 70 dola. 70 dola nou achte kounye a. E pou achte la pa fasil paske la vin nan fè jounen an la, ou pa menm ka vann menm yon 3 seksyon. E se li nou konnen nou oblije aksepte jan li ye. Kiyès nan nou ki pa janm bezwen sèvis ouvriye nan domèn kòdonye? Anpil nan nou omwen yon fwa itilize sèvis yon kòdonye. Se yon metye ki kòmanse pèdi valè l nan peyi a. Moun ki itilize entelijans yo ak kèk materyèl pou abiye pye moun, fè bèl valiz, sentiwon elatriye, ap konnen sitiyasyon difisil koz pèpè ki anvayi mache a e fè kliyan yo prefere achte yon bagay dezyèm men olye yo bay fè yon bon soulye. San konte materyèl pou yo fè travay yo ki ra de jou an jou. Fas ak tout pwoblèm sa yo, anpil pwofesyonèl domèn nan ap dekouraje. Anba lavil Pòtoprens, Dèlma, Petyonvil, san konte nan vil pwovens, se menm diskou a nan atelye kòdonye yo. Sa m ap fè. E answit, m jwenn kòmann tou, m travay sou kòmann e m vin plis gen gou pou m fè metye sa. Kisa k te pouse w aprann metye sa? E sa k te pouse m aprann metye sa, se an klas de filo, m aprann metye sa Juvénat Collège Sacré-Cœur, m aprann li. Jis m renmen l, se sa k fè m aprann li. Paske si w pa renmen yon bagay, ou p ap ka aprann li. Konbyen sandal ke w ka reyalize, ou ka fè pa jou? Sa depan de modèl la, m ka reyalize e demi douzèn, sa depan de stil la, m ka reyalize omwen 8 douzèn. Se a men nou, nou travay. Wi, a la men nou travay. Men si toutfwa nou ta gen yon akonpayneman, nou ta gen machin, konbyen nou panse nou te ka reyalize pa jou? Bon, byen petèt si nou gen machin, nou kapab reyalize 2 douzèn pa jou. Bon, sa m ta konseye dirijan yo pou yo ta fè pou nou, yo ta prepare yon andwa ki plizoumwen pou nou, e kote n ap kapab byen arenye sandal yo, epi pou moun k ap vin achte yo pa tèlman gen pwoblèm, e sitou nan andwa nou ye a, li pa tèlman konfòtab. Epi lè etranje yo vini, yo ka gen plis fyète lè yo ap vin achte pou yo wè se yon kote y ap rantre, pou yo kapab plis bay pwodui nou an valè. Anpil faktè eksplike sitiyasyon difisil ke kòdonye yo ap viv, ki pafwa konn ba yo degoutans. Sitiyasyon mache a ki transfòme kote se pwodui ki soti lòt peyi ki alamòd. Yo ta swete jwenn plis fasilitasyon. Atelye yo ki ap fè fas ak pwoblèm ekipman, san konte valè metye a ki pa sispann diminye. yon atizan ki envesti tan nan domèn lan, ap pale de ansanm difikilte y ap andire. Pou nou kapab montre sa nou kapab bay, kout men nou kapab bay peyi an, e kòman nou kapab reprezante atizana pou ke gouvènans lan te kapab pran an konsiderasyon atizana ke n ap pwodui an, e pou ke nou kapab asire sosyalman e pou pitit nou kapab gen yon vi meyè. Sètèn fwa pitit nou konn refize di papa yo se kòdonye paske yo maltrete kòdonye. E answit yo toujou pran kòdonye pou enbesil, pou moun so, se dènyè klas la kòdonye ye. Nou di manti. Poukisa nou di manti? Si n ap gade ce petit garçon là, misye li se yon avoka. Men li vini pou l evre nan kòdonye. Ou mèt vire tèt ou, yo kapab gade w. Mwen menm tou, mwen konn pafwa travay nan animasyon sosyal, nan jenès pòv. Men fas avèk sitiyasyon k ap devlope yo, bagay yo politize twòp, mwen retire kò m nan kesyon sa paske mwen pa. Lòt preyokipasyon atizan kòdonye yo se absans bourad pou yo kontinye evolye nan domèn sila. Anplis atelye yo ap fè fas ak move sitiyasyon, bòs yo pa gen posiblite pou modènize atelye yo epi pwogrese nan metye a. Yo pale de pwoblèm kredi ki pa alapòte yo, enstitisyon k ap prete moun lajan pou fè antrepriz osinon biznis devlope sanble pa enterese ak kategori moun sa yo. Yo ta renmen Leta voye je sou zafè kredi a pou yo, pou yo ka reponn ak bezwen fanmi yo. M di konsa, nou pran echèl se vre nan nivo atizana, se pa pwodui an k degrengole egzakteman, men se enpòtans yo pa bay pwodui an. Lè yo gen yon travay pou yo fè, yo al ka Afriken yo al fè l. Alòske nou menm ki konn travay byen e nou kwè nan sa n ap fè a, nou pa jwenn, nou pa konn anyen, nou pa, mwen menm. N ap raple materyo ki pa sispann ra pou bòs ak pwofesyonèl yo nan metye a, ranje sentiwon, soulye ak lòt pwodui vle fè sektè a disparèt. Atizan yo mande ak Leta voye je sou yo pou pèmèt metye a reprann eskanp figi l nan peyi a yon mannyè pou ka bese to chomaj la epi ankadre pwofesyonèl yo. M ka gen 20 tan konsa depi ke m ap fè. Paske sa k fè l pou kesyon nasyonal, se an Ayiti l vann, men nou ta renmen gon echanj de komès. Se ke menm jan ke a leksteryè ap voye ba nou, se menm jan tou nou ta renmen fè l pli sofistike pou n ekspòte l tou. Konbyen tan sa pran la pou fini? Pou sable? Pou sable. Bon, motè, kouran ti jan fèb. Si kouran te pi fò, m t ap travay pi rapid toujou. Kounye a l kanpe pa rapò mwa desanm. Sa vle di si kouran pran 1 è pou l nòmal, 2 zè, n ap pase tout tan sa yo ap tann. Wi. Sa vin, sa menm rive bloke travay la tou? Bloke travay la. Kounye a la bon. Sa nou oblije pase yon ti kòd ladan l, nou fè mannèv kòm nou te fè siyè. Sa se yon lòt mwayen ke n ap itilize pou nou fè l mache. Vwala se la nou mete fen ak repòtaj sila. Mèsi a tout zanmi entènot ki te prete nou atansyon. Non pa m se Destin Jeanty pou Paulin Production TV. Rete branche ansanm avèk nou pou lòt repòtaj. Au revoir, à la prochaine. Pa jou? Bon, sa m ta konseye dirijan yo pou yo ta fè pou nou, yo ta prepare yon andwa ki plizoumwen pou nou, e kote n ap kapab byen arenye sandal yo, epi pou moun k ap vin achte yo pa tèlman gen pwoblèm, e sitou nan. nan andwa nou ye a, li pa tèlman konfòtab. Epi lè etranje yo vini, yo ka gen plis fyète lè yo ap vin achte pou yo wè se yon kote y ap rantre, pou yo kapab plis bay pwodui nou an valè. Anpil faktè eksplike sitiyasyon difisil ke kòdonye yo ap viv, ki pafwa konn ba yo degoutans. Sitiyasyon mache a ki transfòme kote se pwodui ki soti lòt peyi ki alamòd. Yo ta swete jwenn plis fasilitasyon. Atelye yo ki ap fè fas ak pwoblèm ekipman, san konte valè metye a ki pa sispann diminye. Yon atizan ki envesti tan nan domèn lan ap pale de ansanm difikilte y ap andire. Pou nou kapab montre sa nou kapab bay, kout men nou kapab bay peyi an, e kòman nou kapab reprezante artizana pou ke gouvènans lan te kapab pran an konsiderasyon artizana ke n ap pwodui an, e pou ke nou kapab asire sosyalman e pou pitit nou kapab genyen yon vi meyè. Sètèn fwa pitit nou konn refize di papa yo se kòdonye paske yo maltrete kòdonye. E answit yo toujou pran kòdonye pou enbesil, pou moun so, se dènyè klas la kòdonye ye. Nou di manti. Poukisa nou di manti? Si n ap gade ce petit garçon là, misye li se yon avoka. Men li vini pou l evre nan kòdonye. Ou mèt vire tèt ou pou yo kapab gade w. Mwen menm tou, mwen konn pafwa travay nan animasyon sosyal nan jenès Pò. Men fas avèk sitiyasyon k ap devlope yo, bagay yo politize twòp, mwen retire kò m nan kesyon sa a paske mwen pa. Lòt preyokipasyon atizan kòdonye yo se absans bourad pou yo kontinye evolye nan domèn sila. Anplis atelye yo ap fè fas ak move sitiyasyon, bòs yo pa gen posiblite pou modènize atelye yo epi pwogrese nan metye a. Yo pale de pwoblèm kredi ki pa alapòte yo, enstitisyon k ap prete moun lajan pou fè antrepriz osinon biznis devlope sanble pa enterese ak kategori moun sa yo. Yo ta renmen Leta voye je sou zafè kredi a pou yo, pou yo ka reponn ak bezwen fanmi yo. M di konsa, nou pran echèl se vre nan nivo artizana, se pa pwodui an k degringole egzakteman, men se enpòtans yo pa bay pwodui an. Lè yo gen yon travay pou yo fè, yo al ka Afriken yo al fè l. Alòske nou menm ki konn travay. Lontan lè w t ap fè kòdonye, nenpòt 100 goud, 200 goud, ou te fè yon kòdonye. Ou te ka fè kòdonye. Kounye a nou gen 2000, 3000 dola, ou pa ka fè 5000 dola, ou pa ka fè. Èske sou Jean Claude ka Achte byen chè. Antrefwa nou konn achte nan ti pri, kounye a nou ka achte 70 dola. 70 dola nou achte kounye a. E pou achte la pa fasil paske gen ta vin nan fè jounen an la, ou pa menm ka vann menm yon 300 sou. E se li nou konnen nou oblije aksepte l jan l ye. Kiyès nan nou ki pa janm bezwen sèvis ouvriye nan domèn kòdonye? Anpil nan nou omwen yon fwa itilize sèvis yon kòdonye. Se yon metye ki kòmanse pèdi valè l nan peyi a. Moun ki itilize entelijans yo ak kèk materyèl pou abiye pye moun, fè bèl valiz, sentiwon elatriye ap konnen sitiyasyon difisil koz pèpè ki anvayi mache a e fè kliyan yo prefere achte yon bagay dezyèm men olye yo bay fè yon bon soulye. San konte materyèl pou yo fè travay yo ki ra de jou an jou. Fas ak tout pwoblèm sa yo, anpil pwofesyonèl domèn nan ap dekouraje. Anba lavil Pòtoprens, Dèlma, Petyonvil, san konte nan vil pwovens, se menm diskou a nan atelye kòdonye yo. Sa m ap fè. E answit, m jwenn kòmann tou. M travay sou kòmann. E m vin plis gen gou pou m fè metye sa. Kisa k te pouse w aprann metye sa? E sa k te pouse m aprann metye sa, se an klas de filo, m aprann metye sa Juvénat Collège Sacré-Cœur, m aprann li. Jis m renmen l, se sa k fè m aprann li. Paske si w pa renmen yon bagay, ou p ap ka aprann li. Konbyen sandal ke w ka reyalize, ou ka fè pa jou? Sa depan de modèl la, m ka reyalize e demi douzèn, sa depan de stil la, m ka reyalize omwen 8 douzèn. Se a men nou, nou travay. Wi, a la men nou travay. Men si toutfwa nou ta gen yon akonpanyman, nou ta gen machin, konbyen nou ka, nou panse nou te ka reyalize pa jou? Bon, byen petèt si nou gen machin, nou kapab reyalize 2 douzèn pa jou. Bon, sa m ta Sa m ta konseye dirijan yo pou yo ta fè pou nou, yo ta prepare yon andwa ki plizoumwen pou nou, e kote n ap kapab byen arenye sandal yo, epi pou moun k ap vin achte yo pa tèlman gen pwoblèm, e sitou nan andwa nou ye a, li pa tèlman konfòtab. Epi lè etranje yo vini, yo ka gen plis fyète lè yo ap vin achte pou yo wè se yon kote y ap rantre, pou yo kapab plis bay pwodui nou an valè. Anpil faktè eksplike sitiyasyon difisil alamòd. Yo ta swete jwenn plis fasilitasyon. Atelye yo ki ap fè fas ak pwoblèm ekipman, san konte valè metye a ki pa sispann diminye. Yon atizan ki envesti tan nan domèn lan ap pale de ansanm difikilte y ap andire. Pou nou kapab montre sa nou kapab bay, kout men nou kapab bay peyi an, e kòman nou kapab reprezante artizana pou ke gouvènans lan te kapab pran an konsiderasyon artizana ke n ap pwodui an, e pou ke nou kapab asire sosyalman e pou pitit nou kapab genyen yon vi meyè. Sètèn fwa pitit nou konn refize di papa yo se kòdonye paske yo maltrete kòdonye. E answit yo toujou pran kòdonye pou enbesil, pou moun so, se dènyè klas a kòdonye ye. Nou di manti. Poukisa nou di manti? Si n ap gade ce petit garçon là, misye li se yon avoka. Men li vini pou l evre nan kòdonye. Ou mèt vire tèt ou pou yo kapab gade w. Mwen menm tou, mwen konn pafwa travay nan animasyon sosyal nan jenès Pò. Men fas avèk sitiyasyon k ap devlope yo, bagay yo politize twòp, mwen retire kò m nan kesyon sa a paske mwen pa. Lòt preyokipasyon atizan kòdonye yo se absans bourad pou yo kontinye evolye nan domèn sila. Anplis atelye yo ap fè fas ak move sitiyasyon, bòs yo pa gen posiblite pou modènize atelye yo epi pwogrese nan metye a. Yo pale de pwoblèm kredi ki pa alapòte yo, enstitisyon k ap prete moun lajan pou fè antrepriz osinon biznis devlope sanble pa enterese ak kategori moun sa yo. Yo ta renmen Leta voye je sou zafè kredi a pou yo, pou yo ka reponn ak bezwen fanmi yo. M di konsa, nou pran echèl se vre nan nivo artizana, se pa pwodui an k degringole egzakteman, men se enpòtans yo pa bay pwodui an. Lè yo gen yon travay pou yo fè, yo al ka Afriken yo al fè l. Alòske nou menm ki konn travay byen e nou kwè nan sa n ap fè a, nou pa jwenn, nou pa konn anyen, nou pa, mwen menm. N ap raple materyo ki pa sispann ra pou bòs ak pwofesyonèl yo nan metye a, ranje sentiwon, soulye ak lòt pwodui vle fè sektè a disparèt. Atizan yo mande ak Leta voye je sou yo pou pèmèt metye a reprann eskanp figi l nan peyi a yon mannyè pou ka bese to chomaj la epi ankadre pwofesyonèl yo. M ka gen 20 tan konsa depi ke m ap fè. Paske sa k fè l pwofesyon nasyonal, se an Ayiti l vann, men nou ta renmen gon echanj de komès. Se ke menm jan ke a leksteryè ap voye ba nou, se menm jan tou nou ta renmen fè l pli sofistike pou n ekspòte l tou.